gwòs ki avili bouboun. Limena se savon lesiv, l ap fini kanmenm. Zokiki pa janm mouri anba granmoun. Gason visye mouri vant anfle. Bèl fanm se jaden bò chimen. Fanm se kajou, gason se ebenis. Tout bèt jennen mode. Bourik chage pa kanpe. Sèl pa janm vante tèt li di li sale. Kouto pa grate manch li. Nen pran kou, je koule dlo. Se lan jwèt yo batize jwif. Ti bwa w pa wè a, se li ki ka kreve je w. Bouch granmoun santi, sa k ladan l se rezon. Lanmou pa konn bouda pyese. Lè w vrèman renmen, ou renmen ak tout kè w, ou pa gade lèstomak ni bouda pyese. Si w vle m fè plis videyo konsa, abòne, pataje epi like. Mèsi anpil pitit mwen. Depi w dwe vwazinaj ou pa fri grès. Chen ki pa gen zo pa gen zanmi. Lavi se grenn chen se pa dèyè li gade. Pa janm koupe dwèt moun k ap ba w manje. Sousi te la avan bab, bab blanchi avan l. Ti kochon di manman, kòman djòl ou fè long konsa? Manman reponn, Ebyen, e pa vini w ap vini. Mwens chen, mwens pis. Joumou pa donnen kalbas. Dèyè chak gason vanyan, gen yon fanm ki fè sakrifis. Siksè yon gason souvan soti nan sipò ak lanmou yon bon fanm. Fanm dou pa janm pèdi mari. Yon fanm ki janti, ki respekte mari li, toujou kenbe lanmou. Fanm saj bati lakay li, fanm sòt kraze l ak men l. Fanm ki gen kè, se fanm ki gen valè. Se pa bote ki konte, men bon kè ak respè yon fanm. Madanm marye ak fanm deyò pa marasa, yo jis ouvè a menm kle. Fanm malelve se pat tomat, yo bay koulè, yo pa bay gou. Machann chabon pa souse dwèt. Si w beswenn respè w devan kras ou benyen chak jou. Si w pa konn demele trip, ou pa ka achte tonbe. Ou fòse bourik janbe dlo, ou pa fòse l bwè dlo. Pa fè moun sa ou pa vle yo fè w. Fè byen se frèt. Bouch manje tout manje, li pa pale tout pawòl. Mapou tonbe, kabrit manje fèy li. Pise krapo gwosi larivyè. Vin di m ki pwovèb ou plis renmen nan kòmantè a. Sonje abòne, pataje, epi like videyo a. Si pa t gen gwòs, tout fanm t ap vyèj. Machann piman pa grate bòbòt. Lanmou pa sirèt, se pa tout lè l dous. Jan cheche, jan twouve, jan anbarase. Avan chen manje zo, li mezire machwa l. Bourik ap toujou rete bourik. Lè ti koulèv bezwen grandi, se nan twou li rete. Se pa tout lè ou dwe parèt, fò w kache pou w fòme tèt ou. Se konsa ou pwoteje tèt ou, epi ou pare pou lè w soti, ou gen fòs ou pou fè fas ak nenpòt bagay la. Bèl dan pa vle di zanmi pou sa. Pale franse pa di lespri pou sa. Fidèl anba soulye l chire pa janm mete ajenou legliz. Limen lanp pou avèg se gaspiye gaz. Sonje lapli ki leve mayi w. Se pa tout pete w ka kenbe. Si w vle plis videyo konsa, abòne, pataj, epi like videyo a. Mwen renmen nou tout anpil. Machann chabon pa mete kilòt blan. Bon soutyen pa respekte gwo tete. Chodyè prete pa bouyi pwa chèch. Avan w te pikliz, sonje w te chou nan mache Kwabosal. Laponyèt pa volè, sispann bat li. Bèl fanm, bèl malè. Mazora pa fè alsiyis. Bon chen pa janm jwenn bon zo. Douko pa vle di milat. Jou malè, wonga pa sèvi. Depi vant chat plen, kè rat anmè. Nan chimen jennen, yo kenbe chwal malen. Baton ki bat chen nwa, se li ki bat chen blan. Kabrit ki gen twòp mèt mouri nan solèy. Chat konnen, rat konnen, barik mayi a rete la. Marinad pa boulèt, se de lwen yo sanble. Mezire avan w koupe. Si w vle m fè plis videyo konsa, abòne, pataje epi like. Mèsi anpil pitit mwen. Pitit mwen, se pa tout souri ki sensè. Gen moun k ap ri avè w, men y ap swete w tonbe. Pitit mwen, pa janm fè jalouzi sou siksè lòt moun. Ou pa konn sa yo pase pou rive la. Pitit mwen, chak moun gen batay pa yo. Pa prese jije, paske ou pa janm konn sa k ap pase dèyè souri moun yo. Pitit mwen, aprann di non san w pa santi w koupab. Pa kite bon kè w detwi lavi w. Pitit mwen, pa janm pè mande padon lè ou fè erè. Sa pa fè ou fèb, li fè ou pi gran. Pitit mwen, viv ak onètete, menm lè pèsonn pa ap gade. Se sa w fè pou kont ou ki montre kiyès ou ye. Pitit mwen yo, abone, like, epi pataje videyo mwen yo pou nou ka sipòte m. Mèsi anpil! Avan w di tout gason se menm, fò w konnen tou, se je w pou w ouvè. E pa bòbòt ou. Wi gason se chyen paske yo lwayal menm jan. Men pito fanm te konsa. Paske se sèl pòz yo ka bay menm jan ak chyen. Granma, repete l pou yo tande. Ou pa bezwen bay fanm manti pou fè l renmen w, depi fanm nan renmen w, l ap bay tèt li manti pou ou. Fanm tèlman pa bon, imajine w gason an gen 4 fanm, a tout sa l toujou ret avè w, fanm nan menm annik jwenn on lòt nèg, li gentan sou kite mari l. Si w jwenn on fanm retire w nan mizè, kite l pou l ka retire on lòt nèg nan mizè tou. Granma, ou te konn achte pafen pou nèg ou? Non, depi w wè on fanm achte pafen pou ou, konnen se sou on lòt nèg li pran sant lan. Avan w padone moun ki twonpe w la, sonje si trayizon te padonab, Satan t ap toujou nan wayòm syèl. Èske on nèg dwe inyore pase on fi? Non. On sèl nèg o mond k ap inyore pase on fi oubyen asepte l nenpòt jan, li pa lòt ke papa l. Si w wè w poko jwenn moun pa w la, pa bay tèt ou pwoblèm, paske menm moun ki marye a ap chache moun pa l lan. Sandrion pèdi on soulye li jwenn lanmou. Ou menm ou retire tout rad sou ou pa gon nèg ki ret avè w. Sonje, si se ak lajan w ap achte respè, fon jan pou w toujou gen kòb, paske jou w pa genyen l, w ap pèdi tou de. Fòk leta di yon bagay nan sa. Lontan yon papa te konn gen twa kat timoun, kounya se timoun ki gen twa kat papa. Fò n pa kondane yon gason ki gen plizyè fanm. Nou byen konnen se kè yo k ap rache lè yo wè lòt fanm pa gen mennaj. Pito w kwè nan yon machin san fren, ou pa kwè yon fi k ap di w, O, ti gason an pa anyen pou mwen non, e zanmi m li ye. Avan w achte yon machin, asire w ke mèt machin nan pa toujou gen doub kle a. M espere w konnen e pa de machin m ap pale. Si mennaj ou renmen w tout bon epi l respekte w, ret avè l. Paske pa gen anyen deyò a ke enfidelite ak regrè. Anpil fanm pèdi yon bon gason nan tande konsèy zanmi, san yo pa konnen se jalou zanmi an jalou de yo. Ou achte bag, ou mete w ajenou, ou mande l maryaj. Li di non, e pa rejte li rejte w. Se Bondye ki sove w. Chanje non l nan kontak ou, mete 5 ti kè. Chak tenten li fè w, retire on kè jiskaske w retire l nan vi w. Piga w janm, janm, janm asepte eskiz an prive lè yo te derespekte w nan piblik. Kwè m si w vle, pa gen okenn lòt moun omond k ap ba w plis konsèy ke yon nèg ki vle w pou l fè vi l. Avan nou di nou plen nèg dèyè nou, fòk nou pa bliye, machandiz ki pa chè toujou atire anpil kliyan.